Bonjou tout moun, byenvini ankò yon fwa sou la chaîne Infirmière en Action. Kòm mwen te pwomèt nou ke mwen te fè yon videyo la dènyè fwa, mwen te di nou ke m ap retounen pou m kapab vini raple nou ke nou dwe kòmanse pa fè enskripsyon nou an sou sit ke mwen te ba nou deja, ki se Québec Métiers d'Avenir. Alò, mwen vini pou mwen raple nou ke enskripsyon an li kòmanse depi le 6 jen. Sa vle di, si nou t ap swiv vrèman enfòmasyon ke mwen te bay yo, genyen nan nou ki ta sipoze deja kòmanse pa fè enskripsyon nou sou sit sa ki rele Québec Métiers d'Avenir. M ap raple nou ke enskripsyon an li kòmanse le 6 jen, l ap tèmine le 28 jen. E konsèy ke mwen ap ba nou, si nou swete vrèman gen yon priz an chaj plizoumwen konplèt de fòmasyon ke nou menm nou genyen pou nou chwazi sou sit lan, il faut savoir que ou gen posibilite pou kapab fè chwa de yon fòmasyon pwofesyonèl ou yon fòmasyon inivèsitè. Alò, sou sit sa, w ap gen posibilite pou fè l. Men mwayènan konsèy ke mwen ap ba nou pou kapab gen yon priz an chaj de frè skolarite, pou kapab gen yon priz an chaj asirans maladi, pou kapab gen yon priz an chaj de tout avantaj ke yo kapab pwopoze ou, m ap envite nou, m ap raple nou, il serait mieux que ou chwazi bourse d'excellence pou kapab benefisye de tout avantaj sa yo. Ok? Se enfòmasyon sa yo ke mwen te pote pou nou jodi an, kòm mwen te pwomèt nou, ke m te di nou, m t ap vini pou mwen te raple nou, ok, pou nou te kab ale sou sit lan. Mwen ap repete l ankò, se Québec Métiers d'Avenir, e sou sit sa w ap kapab fè enskripsyon pa w la si vrèman ou swete fè yon cursus universitaire ou professionnel au Québec. Vwala tout enfòmasyon ke mwen te pote pou nou. Mwen swete nou deja bòn chans nan demach nou yo, bòn chans nan parkou detid nou yo. Mwen swete nou tout reyisit e n ap wè trè byento nan yon lòt videyo. Pa bliye pataje enfòmasyon an a yon lòt kòlèg ou, a yon lòt zanmi ou ki osi li menm gen yon objektif, gen yon volonte osi pou li ale fè yon etid a leksteryè. Se te yon plezi, n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye abòne a chanèl lan pou kapab toujou genyen tout nouvote, tout nouvèl videyo ke nou pataje an avan premyè. Prenez soin de vous surtout, à très bientôt.